Ayisyen son ti nasyon ki ta dwe sou yon planèt pou kò l wi. Poukisa? Paske nou sòt twòp, n ap di se ameriken k pa vle wè nou pandan n ap tiye pwòp frè nou. Nou sèlman nou san konsyans epi n ap viv an chyen manje chyen. Pa fè pwojè ak Ayisyen, pa janm eksplike Ayisyen rèv ou. Moun nan te mèt te di w li sòti Leyogàn, Jakmèl, se toujou menm Ayiti a, menm ti pèp kriminèl san rekonesans lan. Sa misye gen la maten an? Lòt nasyon yo pa gen kenn pwoblèm avè nou, se nou menm ki gen pwoblèm a tèt nou. Paske lè m tande y ap boule mache, m wè se menm ti Ayisyen nwè tèt grenn menm jan avè m yo k ap fè l, se pa Kanadyen, se pa Meksiken. Se grav wi. Pito fè biznis ak on chinwa olye w al fè biznis ak Ayisyen. Imedyatman w al fouye on Ayisyen ladan, li te mèt t ap byen mache, pi devan l ap kraze, paske divizyon an se nan san nou l ye. Ou konn ap pase on kote, ou wè 4 nèg chita byen poze ap bay blag, pa okipe yo non, gen gwo ipokrizi antre yo. Menm si y ap bay bèl akolad, e sanblan y ap fè wi, ou ka wè youn ap bay lòt kout poud wi. Deviz nou se inyon fè lafòs, si e pou sa tout Ayisyen gen feblès. Paske nou egoyis, kè nou pa pwòp, ou mèt wè nou gen menm manman, nou pa viv tankou frè ak sè.